entonces yo no puedo asegurar nada si yo no sé lo que hace una clienta nuestra con una pieza después de que nosotros le entregamos. An 2023, enfliyansèz sa ki rele Alexandra MVP te mete rad sa pou t al nan pi gwo gala ki genyen nan kominote dominiken an. Men kiyès Alexandra MVP sa ye? Alexandra MVP se yon Woumanyèn k ap viv an Repiblik Dominikèn depi 2008. Li se enfliyansèz nan moman la Sendomeng ki gen plis followers sou Instagram. Nan minit n ap pale a, li gen anviwon 6.7 milyon followers sou Instagram. Pou jan li vann tèt li sou rezo a, jan li abiye, imèb li genyen, biznis li genyen, yo ba l ti sinon Kim Kardashian Dominicana. Se pou rezon sa a, yon valè atis latino de wo nivo toujou envite l kòm modèl nan videyo mizik y ap choute yo. San nou pa bliye, nan tout gwo evenman ki genyen Sendomeng ou nan Amerik Latin nan, li toujou la kòm envite ou kòm host. Jan mwen te di oparavan an, rad sa li te mete l pou t ale nan Premium Soberano. Kisa Premium Soberano a ye? Premium Soberano se pi gwo gala ki genyen an Repiblik Dominikèn pou valorize travay tout pèsonaj piblik, pa egzanp atis, jounalis, enfliyansez, enfliyansè. Se nan gala sa a ou pral konnen ki moun ki te fè yon meyè travay pou ane a. Nou ka konpare travay Premium Soberano an avèk travay Ticket Magazine fè an Ayiti a. Èske rad ki sou Alexandra MVP an se li Fednaelle te mete yè swa? Gwo kesyon. Mwen menm kòm m toujou ap chèche, jodi a m te pran san m, m te pran tan m pou m fè tout kontak posib pou m te konfime si wi ou non rad sa a se li Fednaelle te mete yè swa a. Daprè enfòmasyon mwen jwenn, rad sa ki sou Alexandra MVP an koute anviwon 3500 a 4000 dola ameriken. Men sous ta fè m konnen ke rad sa a ki sou Alexandra MVP an se pa li Fednaelle te genyen yè swa. Rad yo vrèman sanble, ou ka wè sa. Si n ap gade, n ap ka wè pati anlè rad la konplètman sanble avèk pa Fednaelle la. Men si n pral gade pati anba a, n ap wè pa Fednaelle la, li ouvè. Men pa Alexandra MVP an, nou ka wè kòman l fèt an stil ke pwason. Apre sa, nou ka wè koulè yo. Nou ka wè pa Fedna yon ti kras pi jòn e pa Alexandra MVP a yon ti kras pi klè. Tou lè 2 jòn, men gen youn ki pi jòn pase lòt. Gen anpil moun ki ka di ke sa nan foto a, nan travay foto a, sa ka fèt. Men, se analize n ap analize, tout sa yo, nou ka fè yo. Twazyèmman, nou ka wè ti bous ki nan men yo a. Ann pran ti bous pa Alexandra anvan. Nou wè kòman l fèt? Li tou won. Li yon ti jan, nou wè kòman l fèt. Men pa Fednaelle la, nou ka wè li yon ti kras rektang. Katriyèmman, nou ka pran tèt rad la. Nou ka di, tou lè 2 rad yo tèt yo sanble, jan m te di oparavan an. E pa Fednaelle la, nou wè jan li fèt. Pa Alexandra a, nou wè li plis ouvè. Menm si m ka di ke stilis k ap frape a, li ka chanje ti, li ka fè ti aranjman nan sa yo. Selon sa m konfime avèk yon moun de konfyans ke m pa ka mete deyò, li fè m konnen ke pa Alexandra a, li pa konn sa l fè avè l, li pa konn sa l ka devni nan yon fiti. Si rad Alexandra MVP an fèt an 2023, e l te koute, e m konfime ke l te koute plizoumwen 3500 a 4000 dola ameriken. Èske pa Fednaelle la, ki prèske menm rad la, èske l p ap koute plis? Bon mwen, m pa konn sa stilis Fednaelle la di non, men mwen m panse rad Fednaelle la ta sipoze koute anviwon 4000 a 4500 dola ameriken. Paske sa m di an se yon bagay mwen konfime ke rad Alexandra MVP an koute anviwon 3500 a 4000 dola ameriken. An gwo, se sa n ka di pou moun ki te gen dout sou rad Alexandra MVP an avèk rad Fednaelle la. Bon, mwen menm, sa m ka di sou sa Fednaelle fè yè swa la. Premye bagay m ka di se felisitasyon Fednaelle pou paske w pran chaj la ou met sou do w e w pwouve tout moun ou kapab pou kò w, ou fè sa w fè a. Bon, m pa di pou kò w, ou gen yon team ki rèd ansanm avè w, men se yo ki tèt pansant lan. Mwen felisite w yè swa, mwen wè se yon bèl travay ki te fèt. Mwen t ap gade l sou, pa egzanp, sou Guy Wewe, sou lòt medya yo tou, ti bout yo te koupe a, mwen wè travay la bèl anpil. Mwen pa gen aksè a fim nan jiskaprezan, m poko ka gade l. Men m panse lè l disponib sou youn nan platfòm peyan yo, m ap prè pou m al achte l e pou m gade l. M ap di w kenbe la, fokis, pa bliye Ayisyen toujou renmen kritike, men ou menm fokis nan sa w ap fè. Se te Oscar, n ap back pou yon lòt videyo, gang, gang.